Madame, Monsieur, prêtez l'oreille. Chaque dimanche, 5h, 6h PM, On TV vous apporte Gaby Show. Du love, que du love à Gaby Show. Sans barrière, sans tabou, sans préjugés, sans discrimination, 100% authentique. Gaby Show pour une éventuelle rencontre avec le cœur frère ou l'âme sœur. Faites passer le message. Gaby Show et ses amis sur On TV, chaîne 46. Chaque dimanche, 5h, 6h PM. Reprise lundi 2h et vendredi 8h du soir. Et toi, sois à l'heure parce que Gaby Dorson sonne pile à l'heure. Pou ka toujou ret konekte ak Gaby Show, abòne a chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo yo sou Gaby Show HD. Oh, yon rega, gade ou konn bay la. Nenpòt envite la ap kouri kite plato a wi. Bon m di moun yo bonswa. Bonswa tout moun, bonswa, m espere ke nou tout moun anfòm. E mwen menm mwen an plèn fòm, mwen gon envite sou plato nou, envite an kòmanse emisyon an avèk kè l kontan. M pa konn sa l genyen kè l kontan, m pa konnen si se ti wonm baka l ap bwè la ki kòmanse ap mete yon ti koulè. M poko menm goute l non. Ou poko goute l, depi w vin la w ap bwè wi Kassoumi. Oh. M ba w vag. Gabriel, m poko menm goute l menm non. Oh, e pa t nivo sa non, Manno te mete l pou ou. Li te plis wi. Ou pa t wè. Antouka. So nou konnen, jodi dimanch, depi dimanch rive, depi lè sa rive, nou konnen randevou an, ki kote l ye, ki kote relijyon an ye, ki kote tout moun pou vin rasanble nou a lè sa a sou On TV, televizyon pa w lan pou gade emisyon peyi a. Gaby Show. Bon, jodi a nou pral gon trè bèl emisyon. Bon, nou toujou gen bèl emisyon, se pa fòt nou. So, bon, n ap gen youn ki yon ti jan pi bèl, paske la, Kassoumi gen kèk bagay li pral di nou, se si ke gen moun ki pa konnen. Sa w di m la a? Se zen, silvouplè? Non, cheri, nou pa fè zen. Ban m tou di w yon bagay. Isi an nan Gaby Show, nou pa fè zen. Isi an nan Gaby Show, nou fè kòlèk de enfòmasyon. Ok. Ou gen enfòmasyon ou pral ban mwen? Non, sa rele kòlèk de enfòmasyon an, nou kolekte enfòmasyon. Donk ou gen enfòmasyon ke w ap pataje avèk nou, epi tou ke n ap pataje avèk piblik lan. Donk sa pa rele zen, sa rele kòlèk de enfòmasyon. Pou konnen nan Gaby Show n ap monte yon baz de done. Donk fòk nou gen enfòmasyon sou tout moun. Di nou plis, Gaby, di nou plis. Fòk nou gen enfòmasyon sou tout moun. Donk nou toujou ap fè kòlèk de enfòmasyon. Èske w konprann? Ok, je comprends. So, Kassoumi, kòman w ye, cheri doudou? Mwen byen, Gaby, mwen byen. E m ap di bonswa tout moun ki ap gade m la. Se Kassoumi ki nan show, Gaby Show. Oh, gad jan l poze, gad jan. Se konsa m toujou ye, byen poze, byen rilaks. Kounya sa pral depann de ou menm, kisa w pral di m ki ka fè m kraze plato a la a. Non, n ap pran premye poz nou, n ap retounen toutswit apre. Ti moman pa m nan, wo, m ape viv li kòm il fo. Rive nan kafou a, m achte on tèt jòn. Ya tande k achte l mete m sou kontwòl. M kwaze on bèl fanm, nou limen l ansanm. Byen pase ak pwodui peyann. Woy, kòm il fo gen yon gou apa. M pa dekachte l pa aza. Li ban m feeling, feeling, woy, feeling, feeling. Pa gen tankou kòm il fo. Ti moman pa m nan, wo. M ape viv li kòm il fo. Ti moman pa m nan, wo. M ape viv li kòm il fo. Tout bak boutik, tout fèt chanpèt. On ti plezi konekte nou ak on sigarèt. Dekachte lo, tou rale lo, kite sant mantòl la gaye o. Kòm il fo gen yon gou apa, m pa dekachte l pa aza. Ti moman pa m nan, wo. M ape viv li kòm il fo. Ti moman pa m nan, wo. M ape viv li kòm il fo. Fimen bay gwo pwoblèm sante. Pa vann timoun pwodui sa. Bon, nou tounen apre poz lan, nou gen Kassoumi ki avèk nou sou plato Gaby Show. So, m pa bezwen prezante Kassoumi paske se sur ke tout moun konn Kassoumi. Nou konnen Kassoumi pase de prezantasyon. E semèn sa yo nou wè Kassoumi ap fè san. Non, e pa ou k ap fè san non, padon. Eskize, e pa li k ap fè san. Non, son. Ok. Se nou menm k ap fè l fè san. Wi, se nou menm k ap, non, fè l fè san. Piga yo fè w fè san, non. Non, m senyen deja. Ou, kòman ou senyen deja? Yo fè m fè san deja. Kounye a e tou pa m pou m fè yo fè san. Oh cheri, di nou plis bèl bebe, kiyès ki seyan w? Ou pa tande mizik la? Ah, se nan mizik la? Yes, yes. Ah, m panse se nan lòt bagay. Bon, ok, sijè jodi an, kòman on fi ki nan on relasyon avèk on moun nan tèt li se bon mennaj nèg lan, epi nèg lan gen 2 lòt fanm ki ansent pou li. So kijan lap jere sa? Paske nan tèt moun nan se bon moun nèg lan, men si l te bon mennaj nèg lan, se si ke l pa tap gen 2 lòt fanm ansent pou li. Nou klè sou sa. Sa k fè l pa tap gen 2 lòt fanm ansent pou li? Cheri, si w se bon mennaj li, esplike m, e ou k tap ansent? E pa 2 lòt fanm. Men si m pa vle fè timoun pou li. Oh, donk pou ou li lojik ou ka gon nèg li ansent 2 lòt fanm? Wi. W ap asepte l? Wi, byen si. Poukisa? Tande. Ou gen sè? Non, inik anfan. Oh. Bon. M pa ka, gen de bagay m pa ka di nan vi. Ou mèt di l. Ok, ann di mwen gen zanmi m, fanmi m tou, ki fè pitit deyò. Ok, tonton m, ki non sèlman ki marye, an menm moman madanm ni ansent, li al ansent yon lòt fi. Ok? Men depi avan li di madanm ni ke l te gen yon lòt mennaj. Ann pran egzanp lan sou mwen, pou moun yo ka pi byen konprann. Mwen gen mennaj mwen, mennaj mwen di m ke li gen yon lòt mennaj, ok? Mwen asepte l konsa. Depi l gen yon lòt mennaj, fò l fè bagay avè l, fò l fè lanmou avè l, fò l fè tout bagay, ou konprann? Donk nan boule chabon, sa ka rive fi a ansent. Kounye a, si fi a ansent, nèg la ap vin di m ke li gen mennaj li a ki ansent. Kisa m panse? Mwen menm m ka di l, èske dam nan vle kenbe pitit la ou pa? Si l vle kenbe l, ok, so n ap pran swen lòt mennaj la ki ansent. Se sa. Donk, sa vle di ou se yon bon fanm la, baby? On nèg ki gon kasoume nan vi l, gade. Donk, e sa w ap viv la nan moman an? Non, se yon egzanp. Ou vin nan yon sijè, la nou ap fè sijè a, ou konprann? Pou tout moun yo ka konprann kisa ou te vle di ladan. Non, pas ankò. Mennaj ou, bon, ok. Alò m konnen mennaj mwen gen mennaj. Ou konnen mennaj ou gen mennaj? Wi. Anvan tou, kiyès ki mennaj ou? Kòmsi la mwen menm ki pou di w li Gaby? Ou sou rezo, ou sou tout bagay nèt kòmsi ou pa konn kiyès ki mennaj mwen? Non. Oh please, m p ap fè piblisite. Tout moun ka wè kiyès ki mennaj gason mwen. Snake? Non, ou te kite avèk Snake? Wi, byen lontan. Byen, byen, byen lontan. M kite. E Mechanste? Mechanste? Non. Paske m sonje Mechanste te ekri non. Men se te yon buzz nou t ap fè pou mizik lan. Mechanste, èske w te ekri non m vre? Li te montre m li. Alò m pa konn si se vre, si se pa vre. Men pandan m pral wè l, li fè building nan sou li. Ok. M pa konnen si se vre ou pa. Kòman yo rele mesye sa? Mesye k ap bay pwoblèm semèn sa nan HMI lan? Bovensky? Oh, gon mesye k ap bay. Bovensky ap bay pwoblèm. E pa Bovensky? Bon, wi. Donk, ok. Fò n pa melanje bagay yo. So, Bovensky ap bay pwoblèm nan HMI la. Gen mennaj, Alò, ou p ap reponn kesyon m nan, gen mennaj jwèt, gen flirt. Ou p ap reponn kesyon m nan. Cheri, mwen poze kesyon isi a, ok? M konnen, men mwen vle konnen, èske. Enben, cheri, se pale nan pale. Nan pale an, konvèsasyon ap vini. Oh, ok. Ban m ban w bagay. Nan relasyon yo, gen flirt, gen trip, gen mennaj jwèt, gen bon fanm. Ok, ou menm ak Bovensky, c'est du sérieux oubyen se on flirt, oubyen se on. Jiska prezan, c'est du sérieux. Ok, sa w antann pa du sérieux pandan se tan, d'après les dires, e pa mwen ki di l, m tande se on moun ki blese anpil en amour, se on moun ki t avèk on atis fi, ke m pa, m prefere pa site non l, ki t avèk on atis fi, ke atis fi an brize kè l. Donk li menm, rèv pa l pou se venger, se pou l renmen oubyen pou l fè sèks avèk tout medam nan HMI lan. Alò se sa yo di w? Se sa m tande. E lè w ap gade jan l pran yo youn dèyè lòt la, epi depi l renmen l afiche. Non, se tou nòmal. Nou menm kòm fi, si nou pa ka viv avèk yon moun, kisa pou n fè? Nou kite l. Nou pran yon lòt. N ap eseye. Si nou wè moun nan, lòt moun ki vini an, li an amoni avè w, li ba w lanmou, li ba w tout bagay nèt, pou ki rezon pou w oblije kite yon fanm ki dous, yon fanm ki konn fè manje, yon fanm ki gen afeksyon, yon fanm ki atansyone? Di m pou ki rezon yon gason dwe kite yon fanm konsa? Non. Nenpòt gason ou wè. Donk pou ou, yon bon fanm, se dous, konn fè manje, afektye. Atansyone. Atansyone. Donk si yon fanm pa konn fè manje, li pa ka fè yon bon fanm? Oh, sa w pral bay mari w manje? Gaby, sa w pral bay mari w manje? Deyò l pral manje? L ap toujou gen lòt fanm sou ou ki pral fè bon ti manje pou li. E nan bon ti, pa gen gason ki pa renmen manje. Lè gason an gade y ap debake, lè mari w ap debake avèk zanmi m cheri, gade w, ou prepare! E pou sa gen, ou ka prepare, ou ka jis fè yon moun fè sa. Gen lè pa konn fè manje, Gaby. Non, cheri. Paske m pa kwè w t ap reponn mwen. Chérie, c'est pas un secret pour personne que je sais pas cuisiner. Antouka, tout gason renmen fanm ki konn fè manje, fanm ki gen 10 dwèt li. Ou wè mwen menm, m gen 10 dwèt mwen. M menm gen 12. Mwen w ap montre m fè manje? Sa, oh, alèz, Gaby. Donk, m pa, ou konn ki pwoblèm m genyen? Poukisa nan tèt nou, pou on fanm bon fanm, fòk li konn fè manje? Paske gason renmen manje. E tout bagay, ok, e tout sa m renmen an gason an konn fè? Bon, e pa tout. W ap jwenn sa. Enben! W ap jwenn sa. Enben! Men ok, men ou gon gason nan men w ti bebe. Gason yo bezwen lanmou, yo bezwen, yo bezwen manje, yo bezwen atansyon. Sèvant bebe. Enben cheri, mennaj ou, mari w, m pa konnen ki sa l te ye a, l ap toujou gen lòt fanm. Menm si mari w gen 2 fanm. Ann di mennaj mwen ka gen 2 fanm. Se mwen ki pral fè l gen yon sèl wi. Ah, donk e sa mwen, ex m te genyen an. Kiyès? Lè m te pran l. Ah, anfèt, lè nou te ansanm, m pa t ka kontwole konbyen fanm li te genyen non. E m te konn tout! Gen ki te zanmi m, gen ki pa t zanmi m. Gen ki pa t vle zanmi m alò, paske mwen menm, m konn tout mennaj, mennaj mwen ka zanmi m mwen menm. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Tout mennaj, mennaj mwen ka zanmi m. E sesi a tout kè m, san rankin. M p ap ba w move dan, m p ap anyen. Kòman ou ka zanmi avèk mennaj mennaj ou an? Oh! Bon se mwen menm ki mèt afè a. Sa k di w ou k mèt afè a? Paske m konnen se mwen k mèt afè a, ou konprann? E fanm, e fanm nou ye. Nou gon jan n ap jere mesye yo, nou konnen, menm si mesye yo ap fè de twa pa chat deyò a, se la a pou l ye. Li konnen wè fanm sa a, menm si l ta kite w, gade l p ap ka dòmi. L ap di l pèdi yon lò, yon dyaman, ok? So l ap tounen vin jwenn ou. Donk se paske ou tèlman bon fanm, ou tèlman. Anfèt, m pa pi bon pase tout fanm ki genyen, men Men ou menm ou konnen w se yon bon fanm. Yes. Ki fè ke mesye Bovensy gen ou menm sèlman. M pa kenpòt nèg m te genyen nan vi mwen genyen, yo pa fouti di Kassoumi pa t yon bon fanm, sa e klè. Ok, sa m pa konprann nan, jan w ap di ou trete nèg ou byen, ou ba l lanmou, ou ba l afeksyon, ou fè manje pou li, e poukisa Bovensy gen lòt fanm? Men li poligami. Oh, Est-ce que tu comprends? Li di w sa? Yes. E ou konnen tou li gon fi k ansent pou li? Ah bon? Li gon fi. Manti. Bon, antouka mwen menm, pa gen anyen li fè li pa di m. Si, Non cheri, si pa gen anyen li fè, tande, li pa di w. Pale, tande. Sa se ou ki di m ni. Se pa li k di m ni. E se lè l di m m ap kwè. Ou wè ou menm pa kwè. M te mèt te wè foto a. M te mèt te wè foto mennaj mwen. Kwoke oubyen nan lopital. Kenpòt sa, depi l poko di m ni m p ap kwè. Tèlman w fè mennaj ou konfyans. Yes, a 100 pou 100. Ok, lòt jou lè l t ap jwe gòlf Miami avèk Shassy an, sa pa t deranje w? M pa t wè pou sa non. Ma M pa t wè l, m pa t wè l vrèman. Alò m tande, men tande, ann di m ap fè biznis. M ka rankontre avèk nenpòt moun. M ka soti, Men lè w konnen mennaj ou se yon jilèt cheri doudou. Ok, men m kwè nan li. Li kwè nan mwen tou. Li renmen m, mwen renmen l. So kisa ki pi enpòtan pase sa? M ap jwi moman m, m ap jwi, m ap jwi lavi m. Èske w konprann? Donk, sa pa deranje w ke Bovensky gen lòt fi? Non, ditou pa. E ou menm prè pou zanmi avèk medam yo tou? Wi, depi yo vle. Fè l a tout kè yo. M son bon fanm sou sa. Ooh, m pa renmen. Gaby gen pwoblèm ak bon fanm nan. Non, ou pa ka mete tèt ou nan lis bon fanm Kassoumi. Ou, sa k fè sa? Oh, kòman pou byen a matlòt ou an? Oh, e pa matlòt mwen li ye deja? Pito m konnen ke m pa konnen, kounye a la imajine w m ap pase nan yon zòn, ann di m ap pase sou lali a. Mennaj mwen gen yon fanm sou lali a. M pa konnen. Fi a konnen m. Mwen menm m pa konn fi a. Epi yo voye yon wòch dèyè m oubyen yo kraze machin mwen pandan m ap pase. La m pa t menm te konnen pou m te prepare m a sa, men si m konnen mwen gen mennaj, mennaj mwen nan yon zòn m pral pase, m trè pridan, ou konprann? Trè pridan, m ap kondwi, m ap veye adwat, m ap veye agoch. Lè konsa m konnen, depi m pral monte sou teren an, m prepare. Ou konprann? M pa gen okenn pwoblèm ditou. Cheri, gen mennaj, ok? Di mennaj ou sa sèlman. M ta renmen konnen èske w konsa vre. Non, m ta renmen konnen èske w konsa. Wi, konsa m ye. E si w te zanmi ex mwen, l t ap di w e konsa m ye. M ka vin damou, m ka fè de estipidite kòmsi ki ba, trè ba. Men m ap konprann ou. Objektif mwen se wè m sèlman. So m ap travay, m ap travay, m ap travay jiskaske m retire sa nan ou nèt. Nèt. Non, se sa. Yo. Donk, sa vle di. Ou genlè pa t ap kapab ou menm. Kisa? Menm si yon fe, wè, ban m di w, menm si yon femèl bèt pase bò kot mennaj yo, l fè jalouzi. Men kòman nou egoyis konsa nou menm fanm? Nou pa egoyis non, cheri. N ap tèks vire tounen a nèg, n ap tèks vire tounen Non cheri, nou pa, nou, non cheri, nou fidèl. Nou fidèl. Wi. Nou fidèl lè nou renmen yon moun. Wi. M konnen an jeneral. Si m manti, di m manti, on fanm depi l damou nèg li, lòt nèg pa enterese l. Bon wè mwen menm se sèl grenn fanm ki demanti tout sa ou di a e pa vre. Sa fè sa? Gen lòt moun ki ka enterese w menm si w damou, ou konprann? Non, depi w damou mwen, sa, bon, enben prefere m pale de tèt mwen. Tu vois quand je suis amoureuse, lè ke m damou, lòt moun pa enterese m ke nèg mwen sèlman. M fokis. Paske w poko janm jwenn nèg ki epate w aprè moun ou damou an. Ou poko fè rankont lan. Non men cheri, lòt moun pap enterese w vre. Sa k fè sa? Paske kòmsi kè. Ah non, paske ou jis fokis sou moun ki nan vi w lan, ou pa fokis sou lòt moun ke nèg ou. Ou ka fè chwa. Men se pa fè, moun pa ka kontwole santiman, kè. E men se sa map di w men lè santiman w gentan pou yon lòt moun. Men ok, mwen menm pa dakò. Pandan w avèk moun nan, ou panse nan tèt pa w li pou moun nan sèlman. Lè w rankontre avèk yon lòt moun, nou pale, ou di kèt, mwen anvi zanmi avèk moun sa. Oubyen moun nan abòde w yon jan, lè w rive lakay ou wap panse a moun nan kanmenm, menm si w damou. Sa e klè. Alò w poko fè rankont lan. Bon, m genlè. Ann kite sa pou la fè sa. Non, m genlè poko fè rankont lan. M genlè poko fè rankont lan. Men, mwen menm, an jeneral, sa m konnen, depi ou renmen mennaj ou, lòt moun pa ka enterese w paske ou fokis sou mennaj ou. Li pa ka enterese w pou w twonpe mennaj ou. Men w ap anvi kanmenm kòmsi. Fè yon ti flirt, yon ti flirte. Menm sa gason genyen nan tèt yo, nou menm nou genyen l tou wi. Kisa? Nou ka pa vle fè yon bagay paske nou respekte mari nou oubyen nou respekte mennaj nou, men e pa anvi nou pa anvi fè l non. Oubyen pou lasosyete, bon gason mi gen mari l la, l al twonpe l. Ok. Lè nou yon bèl ti gason, li bèl. Sa vle di? Gade yon six pack. Gade aktè sa m renmen l wi. Imajine w si w te jwenn aktè sa ki di w l ap pase yon nwit avè w oubyen k ap fè ti bo pou ou, ou pa t ap aksepte? Oh waw! Oh waw! Oh waw! Oh wi! Ou menm ou t ap fè l? M pa di w m t ap fè l non, men mwen menm mwen di w, èske ou menm ou pa t ap fè l? Non cheri, e mwen k ap poze kesyon, m ka mande w menm si w pa fè l. Sa vle di pa gen okenn aktè ki epate w nan fim? Oh wi. Ok, pa gen okenn chantè rapè. Oh wi, ok Denzel. M renmen Denzel. Of la madame, une nuit. Non, tout renmen Denzel lan, se pa pou pase nwit avè l. Kounya la si w rankontre Denzel egzakteman jan w te panse l nan tèt ou a, ou wè se konsa l ye. Sa w t ap fè? Ou pa t ap panse avè l pandan w rive lakay ou, pandan w dèyè do mennaj ou a, w ap dòmi avè l la? Non. Oh! Ann kite sa pou l pa fè sa tande. Non cheri, m pa t ap panse avè l paske an jeneral. Poukisa nou menm fi nou renmen bay manti konsa? Ki manti n ap bay? N ap pale verite, n ap pale de sa n santi, n ap pale ke kòman n ye, nou pa frivòl, nou pa pye lejè. Nou pa fè l paske nou respekte mari nou, men se pa enterese, yo pa enterese nou. Ou genlè nan jenès ou, ou te kòman w te ye? Jan w wè m ye a e konsa m ye. Nan jenès ou wi? Wi. Paske m tande te gon epòk nan jenès ou t ap kraze vil la. E vre? Sa w, lè w di kraze vil. Ou t ap kraze vil la, ou t ap fè aktyalite, ou te gen plizyè mennaj, ou t adwat agoch. Non. Alafwa? Bon, je demande. Si m avèk yon nèg li pa bon pou mwen, kisa m fè? M ret avè l? Pou m kite l touye m? Pou m pa al chache youn ki pi bon? Donk ou menm an jeneral se RRI, refo ki ranplase imedyatman? Sa pral depan de nèg la. Sa pral depan de. Si nèg la bon, m anvi tounen avè l. M mande l tounen. Si l pa vle, m mache pòs mwen pa lè nèg k ap tann mwen deyò a. Ke w panse kounye a m pral pase 2, 3 zan pou kont mwen? E kè m menm li p ap kontan. Ou gen dwa pa pase 2, 3 zan. M pa bezwen lanmou, m pa bezwen fè sèks, m pa bezwen fè seksyèl. Ou ka fè yon 3 mwa, ou ka fè yon 4 mwa. Wi, wi, m ka fè l, m ka fè l. M konn fè plis. Ou fè 1 an pou kont ou? Wi, san fè bagay. Ou fè 1 an san fè sèks? Ou wè la m gen, yeah, ou kwè m pa gen 2, non m gon mwa. M pral gon mwa alò. Non mwa pa anyen. Ok, men sa vle di toutotan mennaj mwen pa la, m pap fè bagay. Paske w pap twonpe l. Sa son chwa. Se sa m di w, men se pa enterese, lòt moun pa enterese m non. M fè yon chwa pou m genyen l pou kont mwen. Li menm si l vle genyen plizyè, sa se twa. N ap pran dènye poz nou, n ap retounen toutswit aprè. Ti moman pa m nan, oh, oh, m ap viv li kòm il fo. Rive nan kafou a m achte on tèt jòn. Gentan dekachte l mete m sou kontwòl. M kwaze on bèl fanm, nou limen l ansanm. Byen pase ak pwodui peyann. Woy, kòm il fo gen yon gou apa. M pa dekachte l pa aza. Li ban m feeling, feeling, woy, feeling, feeling. Pa gen tankou kòm il fo. Ti moman pa m nan, oh. M ap viv li kòm il fo. Ti moman pa m nan, oh. M ap viv li kòm il fo. Tout bak boutik, tout fèt chanpèt. On ti plezi konekte nou ak on sigarèt. Dekachte lo, tou rale lo, kite sant mantòl la gaye o. Kòm il fo gen yon gou apa, m pa dekachte l pa aza. Ti moman pa m nan, o. M ap viv li kòm il fo. Ti moman pa m nan, o. M ap viv li kòm il fo. Fimen bay gwo pwoblèm sante. Pa vann timoun pwodui sa. Nou tounen aprè poz lan, nou gen Kassoumi, bon fanm, fanm lè l avèk nèg li, ki okipe nèg li. Oh, bien sûr. Ki fè manje pou nèg li. Pa al aprann fè manje pou kenbe nèg la. Cheri. Nèg yo fyè, lè yo rive, si w wè yo al twonpe w avèk yon lòt fanm, fanm nan bay yon vye manje. Y ap di, tou kareman, y ap di fanm nan, madanm mwen pa konn fè sa mwen non, ranje men w. Ou mesye al yon kote, al nan baz ti mesye, ou konnen tout gason gen baz yo. Yo ba yon vye babekyou, yon vye poul, yon vye spageti, yon vye pwason. Ap di, mesye, pito m al pran madanm mwen vin fè manje pou nou. Sa rele fierté de femme. Est-ce que tu comprends? Fòk ou aprann fè manje, pitit. Oh non. Èske se pa vre ti mesye? Bon wè. Yes. Enben, apa w di m di w yon bagay, moutre m fè manje. Enben, degaje w, degaje w, Gaby. Moutre m fè manje an. Kòman pou m peye a? Oh, w ap peye. Kòman pou m peye a? Oh, antanke fanm, ou pa gen solidarite feminin? Sa pral depan. Ou pa gen solidarite feminin? Sa pral depan nan kisa, Gaby? Ou pa ka di m menm yon spaghetti ou pa ka bouyi, sa je fais pas. Epi y ap arete m pou sa? Ebyen, Gaby. Y ap arete m pou sa? Cheri, m gen lòt bagay yo m fè. Pa egzanp. Fè bagay byen. Cheri, on fanm ki avèk Gabriel, se on full package. Enben mwen menm, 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 menm. Si w pa konn fè manje m full package. Sa vle di. On fanm. On nèg ki avèk. Sa m soti. Non, sa m soti. On nèg ki avèk Gabriel, on nèg ki gen Gabriel nan lavi l, cheri li gon fanm full package nan men l. E full package lan pa vle di fanm nan oblije konn fè manje. Paske gen lòt bagay ki pi enpòtan cheri. Lè w gon fanm smart, on fanm entèlijan nan men w, tankou Gabriel, k ap ede w reflechi, k ap moutre w estrateji, k ap panse kòman moun fè lajan, k ap fè plizyè lòt bagay, cheri doudou, ou mèt kwè m. Tu as gagné à la loto. Gason pa viv, gen moun ki milyonè, gen moun ki chaje lajan, se pa sa yo ki enterese yo. Sa ki enterese yo? Lanmou, fè manje chita, madanm ou prepare bèl ti dine pou ou, w ap fè womans, w ap fè bagay, kòman sa? Strateji, strateji lajan, ok, sa ladann tou. Antouka mwen, si w fache kouri sou mwen, mwen menm m pa konn fè manje epi pwen ba. Ann avanse peryòd sa, pati sa fini. Tann mwen, m jis pa konprann kòman w fè di on bagay gaye sou tout entènèt lan pou w pa konnen se. Ou tounen avèk, ou tounen avèk zen sa ankò. Non, paske sijè an se te èske si yon nèg ou avèk yon nèg nan lavi w gen 2 fanm ansent pou li, èske w ap asepte l? Men ou menm. M di w wi, m ap asepte l, m ap menm mennen fi a lopital si mennaj mwen di, men dam nan li gen pwoblèm wi, e ou menm ki gen machin oubyen men tèl bagay, men tèl bagay pou fè. Kouri rele doktè si e pou m deplase, kenpòt lè a m ap fè l, m di w sa deja. E m ka konnen mennaj mwen gen fanm ansent lan, men depi mennaj mwen pa di m sa, m di w sa deja. Depi l poko pale avè m sou ankenn sijè, Chérie, je te crois, ok? Menm si tout bagay yo ap pibliye sou entènèt la, ok, m konnen mennaj mwen se yon lòt fanm, ok? Men mennaj mwen poko di m sa. Un point c'est tout. Sa vle di m pa kwè. N ap avanse oubyen n ap ret la? Non, nan tout sa w fè pou mennaj ou yo, ki fè w se yon bon fanm nan, ban m yon ti detay. Ou gentan bay fè manje a, an tèm de seksyèl. Nan, ou konnen seksyèl anpil, seksyalite se yon bagay ki vas. So fon ba nou yon ti elaborasyon. Pou nou ka konnen, paske gen dwa aprè manje a gen lòt ak seksyèl m pa fè pou mennaj mwen, ou konprann? So m ka tou pran bèt. Sa vle di, ou wè kote, bon m di w, kote fè manje a, ou poko janm, bon, dat ou dayè ou pa fè manje a. Pandan w ap fè manje pou w pran yon bak chat pandan ou nan kwizin nan, w ap fè yon manje pou mennaj ou cheri, oubyen pou mari w. Hein, manje boule, chodyè, gade ou boule, gade m gen yon mak la, humm. E nan yon bak chat ou te pran l? Bagay la chavire. M pa wè, m pa tande, m fin pran l. Sa vle di tout bagay w ap fè gen feeling ladan l. Donk. Sou seksyèl la, m fè, m bay, anfèt, mennaj mwen ban m plezi, m ba l plezi. Ou ba l plezi a san limit oubyen ak limit? Ann di, si se bon mennaj mwen, ok, si m gon sè. Gen, ok, ban m ti, e li m konnen mennaj ou nan moman. Bon wi, san limit. Li fè sa l vle, li mande m sa l anvi fè. Donk, au lit tu fais tout? Li mande m sa l anvi fè, men m la pou li, li la pou mwen. Mwen menm tou m ka mande l fè yon bagay, ok? Li ka di, ann fè sa pito. Ok, ban m bon egzanp. Oubyen nou poko ap eseye sa. Ou pral nan zonyon an, m konn sa. Kòman? Sa e klè, paske m te t ap tchitchitchitchi la. Non, non, m ap mande m kòm ou pa gen pwoblèm pou zanmi avèk e rival ou, oubyen matlòt ou yo, èske ou p ap gen pwoblèm si mennaj ou di w cheri, sa w panse m ta renmen nou tout ansanm? Non, li p ap di m sa. Sa fè l p ap di w sa? Li p ap di m sa paske sa rele respè avan tou, ou konprann? Lè yon moun pa bon mennaj ou ka mande ti mennaj sou kote ou fè l. Men osito moun nan ou konsidere l yon lòt jan, gen de bagay ou pa mande l fè. Sa e klè. Donk pou ou, lè yon nèg mande yon fi fè threesome, se yon mank de respè. Se paske l pa pran fanm nan pou bon fanm li. Non, pito l di fanm nan l ap fè threesome nan epi madanm ni ap chita gade. Se pa pou l pataje, pou l pataje sa l renmen an avèk yon lòt moun. Si m di nèg mwen m anvi fè yon threesome, Daprè ou menm li pral asepte pandan l avè m nan epi pou l pran yon lòt nèg pou nou fè tou lè 2 fè l ansanm ki bò? Sa vle di li jalou. M pa jalouz mwen menm. Men ou pa jalouz piske ou pa gen pwoblèm pou chita pou ap gade. Non, jalouz mwen gen limit cheri. Pou chita pou ap gade l ap karese a 2 fi. Men si se tout sa l swete fè, sa m ka fè? Pa fè l devan m l ap fè l. Ok fèl devanm map wè map wè kòman lòt fi a fèl jwi mwen menm poum aprann de li poum fèl tou kisal ye esal ye pa gen lòt. Mezanmi modèl fanm kasoumiye an franchman. M diw sa deja depi yon nèg gon kasoumiye nan lavil sof sil pa konnenm byen men depil konnenm byen lap di wè fanm sa sa e pou mwen. Ok men pan m pèdi Nou jan w pale. Mond lan se konsa l ye, n ap viv nan tan modèn ok. Nou konnen trisòm se bagay plap plap flip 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 flap yo fèt. Èske w konprann? Men n ap fè sansen yo tout kote. Kounye a la, pa la, moun ap fè l. Li mande pou m la, pou m ba l yon bakòp. M chita gade w cheri. Bon e mennaj, èske e pa mennaj m? Èske se pa mari m? Wi. Ok. M chita m ap gad mari m, kisa k pral retire sou mwen? Non. M pap gen kè. Kòmsi pou m wè ti bebe m nan, pou m wè mennaj mwen oubyen mari m ap bo, bouch li konn ap. W ap pran leson, w ap pran, si l di w l ap fè sa, sèke gon bagay li manke kounye a ou byen chita pou gade kisa ou wè. Ou konprann? Kisa ou wè l ki fè l hap kounye a la ou pral, w ap pran nòt. Donk sa ou poko janm fè sa menm yon fwa nan lavi w? Non m poko non. Ou pa gen entansyon an? Sof si a 2 gason. Kal. Kisa? Sof si a de gason. Donk, threesome paw lan, ou menm sa de gason ta renmen fè l. Se fantasm paw. Pale non ti. Oh, men se kesyon, ou fin poze kesyon? Ok, ki fantasm ou? Bon. Kòm nou ta pale de threesome, ok? Mwen, mwen di w, ou di m si m poko fè l, mwen di w, sof si avèk de gason. So, ou pa gen pwoblèm pou fè l a de gason? Non, e pa nan moman sa m gen menaj. Ok. An di si vi m lib la, bagay. Sa ka rive m nan lòt peyi epi m bezwen. Epi m fè li. M konprann. E gran timoun nou ye, nou konprann. Donk sa p ap deranje w? Oh, e pa threesome? Ok, threesome li ye. Mwen menm plis de moun fè twa. Men de gason l ap ye. E li li ye. Enben, de moun ap fè threesome ap de gason, se youn devan youn dèyè de wi. Non monchè. Li pa oblije sa. Sa pral depann de sa fi a mande oubyen sa fi a anvi fè. Se fi a, lè w ap fè yon bagay, ann di nèg la ki pran de medam pou fè, ann di pou fè threesome. Se nèg la k pral di, se li k ap pase lòd la. Mwen menm, si m al chwazi de gason, m di gason men sa pou yo fè. Pou yo ka satisfè, men sa pou yo fè, men tèl kote ou menm pou ret la, ou menm men tèl bagay pou fè. Epi lè m pale wa di yo macho. Non, m pa macho, men se reyalite a. M pa ka al pran w pou fè yon bagay pou mwen, epi se ou menm ki pou chwazi kisa w pral fè m. Sa ka rive nan jan n santi nou pandan n ap fè l, epi gen yon bagay ki mal pase. Ou konprann? Gen nan kèk bagay, nan kèk twou, ba l antre. Ou konprann? Se plezi n ap pran, n ap oblije nou. Èske w konprann? Non, depi l antre pa aksidan, li antre floup san pwoblèm, se paske li se yon abitid. Non, li pa antre floup, non. M di w, li antre nan yon twou. Li pa antre floup. Li pa ouvri, li pa antre floup. Se floup flap, silvouplè. Donk, li jis antre nan yon twou. Depi l antre nan yon twou, se. Bon, w ap pran plezi. Menm jan w ap fè bagay a mennaj ou. E dènye fwa m te gad show a, bon, sa ka rive gen fi ki pa renmen zonyon. Èske w konprann? Ou pa renmen l. Ou renmen lè lang nèg la pase nan fant devan. Li poko fèt, men m gentan wè m p ap renmen l. Li dous wi. Kisa? Li dous. E lanbe l ye, Gabriel. Se anlè anba e pen gade pentire k ap pentire. Ou pa renmen l. E konsa, ale anba monte, ale anba monte. Èske w konprann? Men kounye a la fè bagay nan de a sa se chwa moun nan. Èske w konprann? Men zonyon an, li ladan l. Fòk li ladan l. Ou pa ka ap niche bouboun mennaj ou pou lang ou pa rive nan dèyè l. Èske w konprann? Li pa fè sans. Alò bon mennaj ou oke. Fòk li pwòp. Santi bon bagay fin fè klin. Hey, zonyon an di. Zonyon an di. Alò se pa la moun nan chita menm non. Wi, pandan. Se pase l ap pase oke. Imajine ou gon fanm anfòm. On fanm ki bèl, santi bon, pwòp. Ou p ap fè l, Gabriel. Humm. Ou menm ki gason ou pa t ap fè l. On fanm, madanm ou, ou gen 3 zan, 2 zan avè l kòmsi, ok, ki bagay diferan vire tounen ou pral fè lè w ap fè bagay. Fòk ou vire tounen pou w ap teste, pou w ap teste wi. Se pa nèg la ap kouri nan men w. Si se gason e fanm nan ap kouri nan men w wi. Imajine w la fon plimen deyò la, gade yon nèg ap bagay, vye bagay. L ap prale, paske l pa t jwenn sa. Fò w eseye tout bagay nèt, lanbe tout kò, tout bagay, souse zong pye, tout bagay nèt ladann wi. Hey! E souse zong pye a dous anpil wi. Souse zòtèy la? Wi. Wi. Kòmsi ou k ap souse zòtèy oubyen li ap souse zòtèy ou? Li ap souse zòtèy mwen. M mouye pi vit. Bon, lavès! E pipi? Non. Pou mwen, franchman, enmen. Fò eseye tout bagay. Moun nan pa ka pou ou, ok? Ou p ap fè yon kou. Moun nan pou ou. Ou konn tout jan moun nan vire, gade moun nan benyen, a lè moun nan pwòp, ok? Ou gon yon gason, ou gon fanm pwòp nan men w, yon bèl fanm. Kòmsi e pa bagay. Ou gon bèl fanm nan men w, sa vle di fò w fè l jwi. Fò w fè fanm nan jwi. Kòmsi menm si l ta eseye fè yon bagay deyò, li p ap janm satisfè. Fò tou met sa nan kràn fi a depi w gon fi. Fè bagay avè l pou ankenn nèg pa ka fè bagay avè l jan w fè bagay la. Un point c'est tout. Menm si, ee, nèg yo kontan. Wi, menm si bay konsèy, pitit bay konsèy, menm si kisa? Wi, fè, menm si fi a al fè yon pachat deyò, ok? Paske e pa tout nou menm ki bon non. Paske gen fanm nan toujou bezwen fè esèy paske l poko janm jwi nan fè bagay. Men ou wè, fi a te mèt al pran plimen deyò la cheri. On nèg ki ba l on plimen, on bèl menaj ki ba l on plimen. Plimen an tou tache la, tchoup! Pa gen okenn nèg li wè lè l ap fè bagay, se menaj li, se mari. E sa fè gen de fanm ki pa twonpe mari yo wi. E tèlman mari yo pran yo. E pa bay lajan sèlman non. E pa byen pran swen kòmsi met manje nan kay bagay, bay machin bagay non. Gade lè l pran madanm ni. Tout stil, tout stil de pò, gade n ap gad pòno, n ap fè egzakteman sa w wè, tout sa w wè y ap fè a. Donk ou renmen gad pòno? Bon, pa gen moun ki pa gad pòno. M ka Gabriel. A vle di depi w piti ou pa janm gad pòno? M gade l de fwa men je n'aime pas. M gade l men m pa wè. Dibi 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 tim tim, tim tim dibi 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 tim tim. M prefere fè pòno ke gad pòno. M prefere fè pòno a mennaj mwen ke m gade. Kòman w pral fè fè pòno si w pa gade pòno? Men cheri e paske m gade l m wè sa gen ladan l yo m wè m ka fè yo donk. Gabriel, je w chèch wi. Kòman je m chèch la? Kras. Gabriel, je w chèch wi. Kòman je m chèch la? Oh! Pou w fè pòno si w pa gad pòno? Cheri ban m di w, imajine w gen de bagay ou ka jis Ou wè bagay lan, si w wè l, ou pa wè kisa moun yo ap fè ki epate w la. Kisa moun yo ap, sa pral depann de moun nan. Cheri, sa pral depann de, ou wè de vye blan ap fè bagay, ok. So gen de moun k ap bay plezi devan yon tele. Kòman y ap bay plezi? Depi lò, k ap fè bagay nan televizyon e pòno. E pòno y ap fè. Pandan w ap gade gen de bagay mari w pa t konnen. Oubyen gen de jan mari w pa t konnen pou l te manyen w. Ann di nan krèk ou, mari w gen nèg ki pa renmen woule krèk fanm. Oubyen gen An di lè l wè kòman fi a ap jwi. Lè l wè kòman fi a ap jwi, gade li tou fè l, gade tou stat wi. Gen nèg e pa fòt yo non, yo pa konnen kòman pou yo manyen madanm yo. Alò yo jis abitye avèk fè bagay anlè, anba, e bakchat, epi fi a anlè oubyen li menm anba, non. Lè l ap gade yon pòno, gade yo sou tèt fi, depi yo devan anlè, ou gon karateka w ap bay. Gade, l ap anvi eseye, men fò l wè pou l eseye. Bon, ou pa wè ou pral eseye. Ou pral fè pòno, ou pa gad pòno? Kibò, mezanmi? M rete trankil nan. Sa vle di ou menm ou fè pòno. M fè pòno, E fim ou fè lè w ap fè sèks? M gad pòno, m fè pòno, m gad pòno. Wi. M fè. M fè. M te gen yon ex mwen gade. Lè w wè n sou fè bagay. Lè w wè n sou fè bagay. Nou pran pòno nou. Nou gade tout sa k fèt. Nou fè. Everything! Tout bagay nèt. So n ap fè pòno cheri. Fatige! Talè, n ap pran yon ti poz, n ap retounen toutswit apre. Ti moman pa m nan, oh, m ap viv li kòm il fo. Rive nan kafou a, m achte on tèt jòn. Ya tande kachte l mete m sou kontwòl. M kwaze on bèl fanm, nou limen l ansanm. Byen pase ak pwodui peyann. Woy, kòm il fo gen yon gou apa. M pa dekachte l pa aza. Li ban m feeling, feeling, woy, feeling, feeling. Pa gen tankou kòm il fo. Ti moman pa m nan, oh. M ap viv li kòm il fo. Ti moman pa m nan, oh. M ap viv li kòm il fo. Tout bak, boutik, tout fèt chanpèt. On ti plezi konekte nou ak on sigarèt. Dekachte lo, tou rale lo, kite sant mantòl la gaye oh. Kòm il fo gen yon gou apa, m pa dekachte l pa aza. Ti moman pa m nan, oh. M ap viv li kòm il fo. Ti moman pa m nan, oh. M ap viv li kòm il fo. Fimen bay gwo pwoblèm sante. Pa vann timoun pwodui sa. Bon, mwen, ou konn ki pwoblèm m genyen avèk pòno an, m pa renmen gad pòno. Men, Nou wè sa. Sa vle di sa. Non, pa fè sa, kanpe sou dezòd lan. Men, on lè m ap gade pòno avèk on ex mwen, sa remèt a on ti tan. M ap gade pòno avèk on ex mwen, li wè moun yo ap fè ti bèf l on jan l al eseye fè l pou mwen. Epi makak lan. Li foure lang ni pa anndan twou a? Non, si li foure lang ni pa anndan twou an, sa pa anyen. W ap fè on ti dous kanmenm. Men lè moun nan pran dan l li kole nan akò la. Franchman, esplike m. kont feeling nan. Bon, dan nan, dan di. M ka konprann dan nan pwent, nan pwent tete a. Gen moun ki pa konnen se a lang yo fè l, ou konprann? K ap fè w, Paske lè l gade li wè dan nèg lan te parèt lè nèg lan pral foure bouch li nan chouchoun fi an. So nan tèt li, li panse lè nèg lan rive nan chouchoun fi an, li kite dan. Li tou kite dan. Epi li menm, li parèt a gwo pil dan l yo, epi l vin kole nan tèt papa. Ex, ex Gaby. Ex Gaby, ou tande? E pa mwen menm pa responsab non. Non, men. Men li pat konn fè, gen fanm ki, pandan n ap di sa, gen fanm ki pa renmen fè ti bèf wi. Ki pa renmen moun fè ti bèf pou li non. Jisteman, on fi ka pa renmen on moun fè ti bèf pou li, mwen menm gen moun mwen rankontre, gen fi ke, zanmi fi ke m konnen, yo pa renmen moun fè ti bèf pou yo. Poukisa? Paske sa te move eksperyans pou yo toujou jwenn a moun ki pa konn fè ti bèf. Vwala. Oubyen yo toujou jwenn a moun ki fè l mal. Oubyen yo toujou jwenn a moun se krache y ap krache nan devan yo. W ap jwenn sa. Non cheri, li pa posib. Ou pa konn fè ti bèf cheri, pa fè l. Bon, nèg la ap eseye. Cheri, ou konn sa ki di an? Nèg la ap eseye, ou konprann? Men, imajine w, ou wè mwen menm k ap di w sa la. Si m gen yon nèg ki pa konn fè ti bèf, m ka di l men kòman m vle l wi. M ka di l pa kole dan w. Non, la w al fò. Paske fò gen kominikasyon pandan w ap fè l. Non, ban m di w yon bagay. Gen gason, sa ap deranje yo. Lè y ap fè yon bagay pou ou, pou w di non cheri pa fè l konsa, fè l tèl jan. Non men, e pa bon mennaj ou. Se yon moun w ap fè yon kou avè l. Si m pa ka pale avè w. Non cheri, moun nan ka bon mennaj ou. Depi m pa ka pale avè w pandan m ap fè l, m p ap fè. Ego gason, cheri. Wi, gen gason k ap santi l wont, men mezanmi, si w pa fè l, se pa mwen pou eksplike w. Ego, nan mwen cheri, m pa pral eksplike w epi m pral eseye la yon lòt fanm, non baby. Enben, ou p ap janm satisfè. Pou sa gen ti jwèt. Ki ti jwèt? Ti woz! Ou ban m sèvi avèk vibratè? M poko non. M poko non. Non, sa se manti. Bon, non, m pa ta ka pale konsa pou m di w m poko fè yon bagay. Pa kont, m gen fo peni ki pa vibre, ki pa ankenn, ki pa, e pa nan krèk la li ye. Alò pou antre, antre soti pa anndan. Non, m pa ladan. Ok, vwala. La, sa m pa wè pyès li ki gen ladan. E vre? Epi wè, m konn avan m ap fè bagay epi m di mennaj mwen kòmanse avan epi li menm l ap fini. Avèk fo peni an? Fò gen kominikasyon m di w gen de vibe w ap chache gen de. Non, fo peni an pa ladan. E, fanm deyò ap pran mennaj ou nan men nou wi. Cheri, ou bezwen yon lòt plezi, mwen gen vibratè. Ou gen vibratè. Cheri, w ap pran ti vibratè an, n ap fè ti jwèt avè l avan. Men fo peni an, no way. Koze mesye. Non cheri, fo peni an pa koze. Nan ki ane? Nan ki ane Gabriel ap viv la menm? Oh, bon m gen e vibratè a? Esplike m. Medam 18 an, 19 an ap pran mennaj nan men nou wi. Cheri, vibratè an bay plis plezi ke fo peni an. Bon, ou ka klitorijèn. Ou imajine w, pandan ke w ap itilize vibratè an epi nèg la ap penetre w. Esplike m. Sa e Bondye E pa menm bagay la, menm jan fo peni ap antre anndan w lan epi lang nèg la nan tèt krèk ou. E pa menm bagay la? Non. Cheri tou lè de jwenn, tou lè de jwenn, ni anndan ni deyò. Menm bagay la, youn ap antre floup, lòt ap soti flap. Non, pa m nan li pa p antre, se sou do a l rete. Sou do a. E tankou son on bagay w ap brase. Kòman, e pa mayi w ap bat non, w ap brase on ji. Ok, sa se, enben menm jan avèk lang nan, nèg la pa konn fè ti bèf la. E pou tèt sa vibratò a e gen. Menm jan avèk dwèt ou lè w ap karese klitoris ou. Si nèg lan pa konn fè ti bèf, epi m annik rale ti Gabriel, aprann li. E vre, epi m rale eseye l avèk on lòt bebe cheri. Negatif. Cheri, regarde le premier tiroir. Poukisa nou menm nou egoyis konsa nou menm fanm? Fòk nou montre nèg la. Kòman fè w pral jwi w menm? Gen de fwa w rete sof ti bèf la sèlman w ka pran. Cheri, ti woz. Ti woz. Mwen wè Marie Gabriella nan tiwa retire ti woz la tande paske sa l ap fè nou pa fè eksperyans avèk mennaj nou oubyen madanm nou. Kòman? Fòk ou fè eksperyans. Mwen fè eksperyans avèk nèg mwen men sof ke fò ti woz la, ti woz se besti nou. Fò ti woz nan mitan nou. Sa vle di on nèg pa ka, Gabriel, talè, ban m chita. Se yon twò près. Ban m di w, sa vle di, nèg la kite ti woz la, nèg la pa ka ba w plezi. San ti woz? Wi, san ti woz. Nèg sa pa, non, nèg sa pa nèg. Kòman l pa nèg la? Non cheri, nèg sa pa nèg. Sa fè sa? Ou pa ka ap bay yon fanm plezi pou kite ti woz. Se kwa ti woz? Ti woz se un objet. Se pou, ti woz nan se pou start. Se pou start. Epi aprè, li mete ti woz atè. Epi genlè, genlè, genlè. Non, m pap de, genlè, m pap de respekte. Bon, m pale. Non, cheri. Non, non, m pa pran bal nan Pòtoprens. Non, m pa pale. Sa vle di, mari w genyen an, pa ka woule krèk ou depi avan l kòmanse, depi nan ti bo pou mouye bagay. Si se ti woz ki kòmanse, sa vle di ou se yon moun ki pa mouye fasil. Non, se, cheri, depi nan bo a, depi nan pran lang nan m mouye. Ou mouye? So, dwèt nèg nan li file la, oubyen plat la, ok? Menm jan nou menm nou pran plezi, e konsa pou nou montre nèg. E ou pou montre nèg la, gen defwa ou kouche, ou di nèg la vin woule krèk mwen pou mwen. Ok, oubyen cheri, vin jwe. Cheri, gen de moun y ap woule l, e tankou se kòb penich y ap chèche. Ebyen se ou pou montre l. Mwen menm se mwen ki te montre ex mwen men tèl bagay, kot, kot, non, vire dwèt ou la, non. Fè a, non, ret la, ret la. La, men kòman, ou montre l de twa fwa, aprè sa, ou pa bezwen montre l ankò, e plezi w ap pran. Lè konsa, ou ka jwe fè. Non, lè w fin montre l la, cheri doudou, sa k di a, mwen menm e sa. Imajine w fin montre nèg ou kijan pou l fè w jwi, ou fin montre nèg ou kijan pou l fè w byen voye, epi kounye a pou l al fè te, ou fin fè pratik avè l, l al fè pratik peti B a avèk yon lòt moun. Kisa k deranje? Kot sa k deranje a? E vre? Tout fanm ap pran plezi. Tout fanm merite pou byen pran swen, Gabriel. Se sa w pa ka konprann nan. Gen plis fanm ke gason. Mwen menm, banm di w yon bagay. Ou menm, ou pa gen pwoblèm pou nèg ou oubyen pou moun ki nan vi w. Tout fanm pa ta dwe gen pwoblèm. Sa fè sa. Negatif. Gen plis fanm pase gason, ok? Gade, manman m gen mwen menm sèlman. Lè manman m ap ban m yon bagay, li toujou di m, tiens Gabriel. Li pa janm di, tiens Gabriel pour toi et Joséphine, tiens Gabriel pour toi et Antoinette, tiens Gabriel pour toi et entèl. Ok, w ap jwenn sa. Non chérie, m pa leve pou m abitye pou yo di m Gabriel men pou bay Antoinette ladan, men pou bay Joséphine. Depi le monde est monde, toujou gen sa, wa Salomon, Bondye te asepte sa, Gabriel piti. A wa Salomon. Enben, w ap kriye nan, sa vle di ou pa konnen mari w gen lòt fanm? Non chérie. Oh wow, oh wow, oh wow. Non, toutotan m pa wè. Sa vle di se sof ou menm? Sèl mwen menm bebe. Sèl mwen menm cheri. Toutotan m pa wè, toutotan m pa gen prèv, toutotan ke m pa kenbe l. Ok, kounye a w vin jwenn mwen la. Non cheri. Toutotan men ak mwen pa di. Non, men ou, m pap wè nèg la y ap pibliye foto l a yon fanm sou entènèt. Menm nan rèv. Entènèt la pou fè bòz. Paske nèg lan bay opòtinite pou yo fè bòz. Kot respè a? Depi nèg lan gen respè pou ou. Men ok, tande, lè w pale de respè, sa k respè a daprè ou menm? Ban m di w yon bagay, ou wè nèg lan, otomatikman gon moun nan lavi l, gen bagay li pa fè. Premyèman, ou konnen ou gon moun nan lavi w, menm si w ap fè voksal ou, ou p ap afiche yo an piblik, w ap fè yo an kachèt. Wap fè voksal ou. M pa wè nèg la afiche yon bagay an piblik non. Cheri, depi moun nan pa pibliye l kote yap jwenn li? M pa, mwen, m poko tonbe sou li. Nan syèl videyo yo soti? Bon, de tout fason, nan syèl foto yo soti? Respè a, tande, pou mwen menm. Cheri, w avèk yon moun nan lavi w, wap plumen, wap plumen nan raje, nan bwa, anba kabann. Oh, fanm, kòmsi fanm lap plumen an pa merite pou l plumen sou kabann, sou bagay. Cheri, sa se bagay ki gade w, men mwen menm. Non cheri, tout fanm merite pou byen pran swen, ok? Pou nèg yo plumen yo byen, nan otèl ki chè, paske depi on nèg ka fè on bagay pou mwen, se ke l ka fè l pou tout fanm. Mwen poze tèt ou. Non, sa pa pwoblèm, nou tout fanm wè, mennaj mwen genyen, li ban m, li ban m on, an di, on Audi. Poukisa ou menm mennaj mwen genyen on pou l pa ta ka ba w youn tou? M ap di mennaj mwen menm pou l ba w youn wi. Depi l di m men mennaj mwen, non cheri, Mennaj ou, machin nan, l ap ba l tèl. Non, fòk ou chanje l. Wi, m renmen viv, m renmen pataje. Èske tu comprends? Wè, ou gen le sens du partage lakay ou. Mwen menm, mwen pa genyen l, bebe. Men si w matlòt mwen, fò m voye je, fò w bèl. Imajine w, moun yo pral gade m kòm bon madanm nèg la, oubyen bon mennaj li, epi pou ou menm, pou w di, ah, Mennaj li gon grapyay li pran, li pa konn abiye l. Non cheri, fò lè ap pale yo di mennaj entèl yo, yo bèl. Mennaj entèl yo, yo gen de mak machin anba yo, mennaj, nèg la byen jere medam yo. Te gon zen sou entènèt la, ou pa t wè l ok. So sa k fè l pa t, sa k fè l pa t bay pibliye. Nèg la gen 2 fanm, so l byen jere 2 fanm li menm. Ki nèg? Mennaj ou? On nèg, non, non, mennaj mwen non. On nèg m tande ki tap, ki tap fè la une bagay sou Instagram, bagay sa yo. Ki nèg? Ki te gen 2 fanm, m pa konn nèg la. E pa nèg ki sou rezo bagay sa yo. So l gen 2 fanm, li bay chak, menm, an di menm machin, li toujou jere medam yo byen bèl, gade lè w wè yo, an di, si yo di, Gabriel, kas ou byen matant ou, yo w ap fyè, gen de matant ou gen fò fyè. Ou pa ka pa fyè, kòmsi ou wè nèg la kèt, yeah, nèg la, nèg la, nèg la leve, nèg la leve. Bon, ou wè nèg la, nèg la. Depi w ban m matlòt, m ap ba w matlo. Bon, sa se chwa w, vwala. Bon, mwen menm m pa ka bay matlo a, paske m bezwen nèg mwen pou kont mwen, fò m travay pou m genyen l, so m pa gen pwoblèm, paske nèg la se poligami, donk, E kenpòt nèg m te ka genyen, m te di w m te pran ex mwen a plizyè mennaj, ok, sa pral depann de jan m ye, fè manje bay nèg mwen a lè. Men gad jan yon fanm kwè nan fè manje l. Oh bon oh. Epi, jan nèg, jan w wè m kwè nan fè manje konsa nèg yo kwè nan fanm ki konn fè manje tou wi, cheri. Yes. Enben cheri. Epi, gade ou bay ti plumen a lè, ou te mèt te nan dòmi. Yo leve pye w Non, sa se lit lit. Ok, lit lit. Souple, lit lit. Non, souple, cheri, ou mèt ap dòmi. So, ou mande nèg la soti, ou bay nèg la ti kado, ou konprann? Ou bagay, ou jere nèg la. Ou bay ti kado tou, wi. Oh, yes. E pa resevwa ou resevwa kado sèlman, non? Non, m bay, wi. M gen bon kè. Non, m wè sa. Ou gen le sens du partage, ou wè, ban m di nou sa. Anvan nou ale, m ap di nou, Kassoumi se yon bon fanm. Li gen le sens du partage, èl avèk yon nèg, li pa gen pwoblèm pou nèg lan gen 2, 3, 4, 5 fanm. E fòk lòt fanm yo alèz, yo bèl tou. Alèz, yo bèl, fòk li trete tout fanm yo menm jan yo trete l lan. Yo, mesye. E nou se fanm, nou merite pou yo trete nou byen. Ou konprann se bon bagay, men mwen menm Gabrielle Dorson aka Enperatris, m pa gen tout lanmou sa nan kè m, m pa gen le sens du partage, mwen egoyis anpil, mwen jalouz anpil. Donk, mon nèg ou konnen e nan lavi Gabrielle ou ye, nan lavi Gabrielle sèlman ou ye, ou pa ka nan pliryèl lavi. Non, sa pa ladann. Ayi sa ou konnen. Epi cheri, je suis envahissante, je suis tellement envahissante. Bon gen nèg e sa y ap chache? M tèlman anvayi w lè m nan lavi w. Ki lè w pral gen tan pou al nan lòt fanm nan? Pandan w chita la a cheri. Non cheri, m pa bay tan. Pandan w chita la a, n ap pale, ou pa bay tan toujou. Nou prèske, konbyen tan gen la? A vle di la a, gade, ki tan plumen de twa lòt fanm sa la lontan, gen tan al nan restoran, al nan otèl, ou pa konnen, men m pa konnen. Kassoumi son moun ki danjere. Bon, nou fini avèk emisyon an, emisyon an kanpe la. Kassoumi ou mèt ale, m te kontan gen w tande. Waw. Konsa menm ou vin nou. Konsa w mete m deyò la. Non cheri ou pa ka sot kote w soti pou ap kraze fwaye. Oh. Ou sot kote w soti w ap vin kraze fwaye moun. Non. Hein. Pale non. Kisa? Sa w genyen? M anvi mande w bagay. Jounalis ou ye? M ap tann ou. Sof sa sèlman. Yon ti kras sa m konnen w p ap reponn men. Rele mennaj ou kounya pou mwen. Mande kote l ye. Kòman ou konprann? Mande l pou mwen si w jwenn li nan telefòn. Oh, m ap rele l, m ap montre w m ap jwenn li. Wi, montre m ou jwenn li la kounya la. Paske ou anvayisant cheri, ou anvayisant. Gaye espas la pou mwen, please. Gaye l, gaye l, gaye l. Gaye wonn nan. M pral gaye wonn nan? Wi, di cheri, wè tu. Video call, wi, silvouplè. Ok. Love. Chè ou? Ou mèt desann volume nan. Ok amor. Ou wè, lakay li. Kiyès? Ou si e mennaj ou? Of course se mennaj mwen. M rele l li reponn mwen sou video call. Non, pa se. E m wè se lakay li ye. Epi m mande l wè se li di m chez moi. Donk, cheri doudou, hell no. M pa kwè monchè. Sa w pa kwè an, m pa pral rele l pa enkyete w. Emisyon an fini la. Ey, ban m di w, talè, talè, ey Gabriel, ban m di w, ban m di w yon dènye bagay. Emisyon an fini la. Cheri, ban m yon blag. M gen yon mennaj cheri. Menm pawòl w ap pale anvayisant lan. Ok, pandan n ap fè video call avè w, epi yon fanm epi gade, men non, l anba, l anba kanape a. Enben w mèt kite l anba kanape a. Bon vwala, wè, so nou renmen pataje, vwala. Ey, Kassoumi mèt ale, nou fini, lè a rive, m te kontan. Pa mete m deyò konsa, mete m deyò swa. Non cheri, nou fini. Mete m deyò swa. Non, emisyon an fini la. Non, m pa ka ale, ou pa ka voye m ale konsa. Emisyon an fini la. Bon, m pa prale. Sa vle di mete m deyò swa, swa mete m deyò, mete m deyò swa. M pa prale. Kassoumi, m te kontan gen w nan emisyon an. Wi. M espere pa janm re gen w ankò. Jamè. Paske w se yon fanm ki danjere, menm zanmi m pap ka zanmi w. Men menm, w ap ankouraje mennaj mwen gen lòt mennaj. Nou pa renmen verite non medam. Epi di yon dènye bagay anvan nou ale. Epi w ap di Bovens ke w renmen l, m konn sa. Li konn sa. Ok. Di dènye pawòl la. M ap di nou tout mèsi. E jan nou wè m byen chèlbè sa a, se la Flo Store ki abiye m, ok. E ti tèt chou mwen nan tèt mwen, se Gracies Natural. E ti bèl mekòp sa a, se Stainless ki byen jere m. Epi, mèsi pou alkòl la. Pou gen de bagay m poko ka di, ok? So, n ap fin fè deal la, konprann? So, mèsi anpil, Gaby. Se te yon bèl emisyon, malgre w pa vle tande verite. So, mwen menm di nou, medam, asepte mennaj nou jan l ye a. Se nou k pou fè mennaj nou, ok? Se nou k pou gate l. Bèl ti manje, bèl ti pòz, ou konprann? Gate mennaj nou, li pa konn fè anyen pou nou, li pa konn woule krèk nou. Li pa konn fè ti bèf, montre li pou l ka al pataje deyò a avèk la popilas. Men at least gen nèg ki rekonesan, menm si l pataje, li konnen la pou l vini menm. Ok? So, mèsi anpil. Epi m renmen nou, mèsi Gaby. Men m swete retounen la ankò menm pou Gaby. E pa isi a w ap tounen. Non, bon e la, w ap mete m deyò isi a? Bon la e studio m ye. Bon, mèsi tout moun, mèsi a Kassoumi, nou fè yon crazy emisyon e m te di l sensèman, m pa gen pwoblèm m ap tann ou retounen men lè sa n ap gen yon lòt ko-animatris tou avèk nou pou n ka fè yon lòt pi bèl show. E mèsi a Shanti Store, nou ka al sou Instagram nou epi Shanti Store. Mèsi cheri. Trè joli. Ou kòmande rad ou vle, w ap jwenn yo nan Shanti Store. E anplis de sa, mèsi a la Féminine Studio de Beauté ki a chanje mon look. Ou fè natirèl. Non, m pa fè natirèl non. E vre? Non. Sa w fè menm? M jis mete fè yon lòt look, men avèk de cheve avèk pèmanan. Ok. Men ou pa gen fo cheve. Non, m pa gen fo cheve. Vwala. Makeup, makiyaj by Gabriel. Bye bye tout le monde et à la semaine prochaine. Wi, mouri. Ka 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 ka. E, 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 e. Madame, Monsieur, prêtez l'oreille. Chaque dimanche, 5h, 6h PM, On TV vous apporte Gaby Show. Du love, que du love à Gaby Show. Sans barrière, sans tabou, sans préjugés, sans discrimination, 100% authentique. Gaby Show pour une éventuelle rencontre avec le cœur frère ou l'âme sœur. Faites passer le message. Gaby Show et ses amis sur On TV, chaîne 46. Chaque dimanche, 5h, 6h PM. Reprise lundi 2h et vendredi 8h du soir. Et toi, sois à l'heure parce que Gaby Dorson sonne pile à l'heure. Pou ka toujou ret konekte ak Gaby Show, abòne a chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo yo sou Gaby Show HT.